wonfle moun ki t ap pale avè l. M panse ke se yon zam ki byen meyè, paske, on parle de Sweet Micky aujourd'hui, mais on ne parle pas, m pa tande nonmen non moun ki konn tiye moun yo. Donk poukisa n ap pale de mwen? Èske se betiz la vreman? Oubyen èske se paske m touche de moun ki petèt gen yon ti pouvwa nan peyi a? Èske se yon sosyete ki an kontwòl ke m atake epi fè tout moun, dayè m kontan. M kontan ke m reyisi manyen sosyete a yon pwen ke gen yon deba k ap leve, paske petèt ke lè deba a leve, n a resi pale de choz seryez. Paske jodi a m wè deba a leve nan peyi a atravè les bêtises de Martelly. Se sipè. Men nou pa janm leve deba a sou afè pedofili a. Yon pakèt granmoun k ap fè, k ap pran timoun 14 an, e ti gason, tifi, fè bagay avè yo. Nou pa pale de sa. Nou pa pale sou le fèt ke m te vle bay popilasyon an dans son ensemble lekòl gratis pou timoun yo aprann. Pou n te met ansanm, pou n te fè yon feso, pou n te vin defann li nan antre nou. Men pa kont, deba a apati de betiz la leve. Donk, kounye a, sa m ap fè, ke m kontan, m ta swete ke nou reyalize la, ke tout moun pale de betiz la e ke Michel Martelly pale de edikasyon. Ah, m ta swete nou reyalize ke nou pale de betiz la e ke m pale de dlo sal ke moun yo ap bwè nan lari a. Non, nou tout ap, nou gen dwa reponn. Dayè, nou pa, pèsonn p ap akize pèsonn. Mwen byen di ke avoka yo ki pale la, yo pale an fonksyon de opinyon yo, e yo gen dwa a opinyon yo, e m respekte opinyon yo. Eksepte ke n ap viv nan yon mond kote ke gen plas pou tout moun. Je l'ai dit une fois, gen plas pou moun serye. Ou pa ka elimine vagabon an. Ou ka travay pou l vin meyè. Ou pa ka elimine moun serye a. Ou ka travay pou l serye vre, si l di l serye ke l pa serye. Ou wè, donk gen plas pou tout moun, il s'agit ke n aprann viv ansanm e ke nou kreye yon sosyete ki admèt ke pòv la gen plas li, e ke gran nèg la gen plas li, e ke blan an gen plas li, e ke nwa a gen plas li, e ke moun anwo pa gen dwa diferan de moun anba. Fò n sispann fè politik sou sa, fò n sispann kraze sosyete a sou sa. E pou n, epi m gon dènye bagay m ta renmen ajoute. Sa fè m renmen, m te vle vin nan emisyon an. Fò n fè deba yo pou yo reyèl. Pa egzanp, m di nou fwa deja, m ap redi l, paske Manno Chalmay se yon frè m li ye, frè m. Donk m renmen pale de Manno sèjousi. Yon Manno Chalmay ki enkilke nou dè santiman, misye aprann nou dè santiman pou n ta vin dè rebèl, pou n ta vin dè vrè patriyòt, pou n refè a peyi, pou n refè Ayiti, peyi pa nou an. Epi Manno rive chèf, epi Manno pa reyisi fè yon bagay. Tout moun temwen Manno te chèf. Tout moun la konn sa. Brigè ap koute mwen. Manno Chalmay te chèf. Ki nou di moun yo pè, n ap pale bagay serye. Tande. Manno Chalmay te chèf epi l pa rive fè gwo bagay. O pwen ke Manno Chalmay menm pran yon chay epi l tonbe joure e mèt repete l, li te di l kolangèt manman leta. Li di l, li di l, le maire. Jodi a, èske nou fè yon deba otou de sa pou n konprann èske Manno te pèdi tèt li? Èske se yon sistèm ki bwè Manno? Èske Manno pa t ka fè anyen? Oubyen èske gen dotre choz fò n fouye pou n jwenn vre pwoblèm yo, pou nou ka fè yon deba, jisteman, pou nou pote solisyon? Paske opinyon moun se yon bagay, men fè yon deba pou ke nou rekeyi le pli dopinyon posib, pou n fè yon sentèz e pou nou rive a degaje yon pwopozisyon de solisyon ou ankò dè pwopozisyon de solisyon, se la pou yon lòt bagay, paske se pou pale tout moun gen lapawòl. Se sa k fè m pale, se sa k fè m di sa m vle. Men la, jodi a nan deba a, m kwè ke n ap pi pwofon e m pran egzanp Manno a pou nou. Donk, si n vle ret sou Michel, nou ka ret sou Michel. Men konbyen moun ki pase, ki fè yon efò vreman, bon, pa yon efò, ki reyisi atravè sè zefò pou met peyi a sou wout? Konbyen moun ki pase deja? Donk, jodi an, vre bagay la, èske se betiz la? Èske se tiye moun nan? Èske se pa kite moun pale a ki pwoblèm nan? Oubyen kisa k pwoblèm nan? Donk, mwen menm, m ta renmen poze kesyon sa a pandan ke n ap pale. Bon, non, non, bon, Franck, Franck, poko, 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 poko. Paske nou p ap ka fè back to back. Si nou fè 1, 2, si nou fè 1, 2, n ap pèdi kontwòl deba. Koulye a, jan nou pral fè l la, pa egzanp, il y a un cercle de discussion, le président par rapport aux intervenants, mizisyen an oubyen ansyen prezidan, jan nou sot di l la. Non, mizisyen an ladann, paske misye gon kote l soti pou l rive prezidan. M panse sitwayen an sou tèt. Sa nou vle fè, sa nou vle fè, pa egzanp, dans un premier temps, il y a eu l'introduction, c'est-à-dire kòman nou konprann pèsonaj la. Aprè nou fin konprann li, li bay pwennvi l sou konpreyansyon nou. Koulye a nou pral rantre nan ouvèti deba, n'est-ce pas, Breg? Men san nou pa fè deja yon 1 2 ki anpeche ke nou gen kontwòl kote nou prale. Men, si w pèmèt mwen, BS. Ou konnen mwen bon anpil. Just soufri mwen. BS, mwen dakò. Soufri mwen pou m regle sa. Sof ke sa pou prezidan sonje a. E mwen, Mèt Fanfan k ap pale a prezidan, nou se de sitwayen ayisyen, donk de nèg, prezidan te prezidan yo tou lè de. Bon, men sa m pral di la, avan w rive la, m vle di ke les deux avocats ici présents droit de la parole. Donk nou pral chita sou afè pawòl la, nou pral nan sijè a. E pou n al nan sijè a, se poukisa m ap di sa, contrairement aux anciens présidents, dènye estati ke mèt la sot evoke a, gon chans ansyen prezidan sa a genyen ke tout ansyen prezidan pa genyen. Pa egzanp, ansyen prezidan sa a, se yon moun ki te gen yon podyòm de pwoksimite li menm a piblik li. Epi misye pral gen pou l retounen sou podyòm sa a aprè prezidans. Pa egzanp, il y a de ces présidents après leur mandat qui simplement tombé dans le silence ou sikonstansyèlman k pral pale. Men prezidan sa a, alò ke twazyèm pèsòn nou sot wè a, pandan l prezidan, l ap pran kou, epi misye di se dezyèm moun nan pou m tounen, pou m ka reponn a moun sa yo. E nan de moun sa yo, m ta renmen, pa egzanp, mwen menm avan n antre nan deba, mande prezidan an, kiyès nan de sitwayen sa yo l pi renmen? Kiyès nan de sa yo pi renmen? Non, m twouve ke kesyon an dwòl pou m ta prefere yon pèsonaj. Fò m di w ke m ap prezante m ban nou pou moun ki pa konnen m nan, je suis Michel Joseph Martelly. El Michele Martelly. J'ai donné naissance, an jeneral se fanm ki fè pitit. Men m fè yon pitit ki rele Sweet Micky. Pitit sa a gen yon karaktè. Li gen yon liy. Fò m di w se yon pitit ki boule anpil. Ou konn kijan l viv? Li viv nan yon bil ki fèmen. L alèz anndan bil la. Se dife k antoure l. Epi dife a antoure l epi e dife a k ap pwoteje l. Sa se Sweet Micky. Misye alèz anpil. Donk lè m bezwen Sweet Micky, m sèvi a Sweet Micky. Dayè, m sèvi a Sweet Micky pou m viv, pou m fè lajan m, san m pa fè moun mal. Paske yon moun ka di ke lè m di yon betiz, m fè yon timoun mal. Si timoun nan konprann li, li te konn betiz la deja. Si timoun nan deyò a inè di maten, m dakò m di betiz ke m pa dwe di l devan l. Men premye moun ki komèt betiz la se papa l a manman l ki kite l nan lari a inè di maten pou l ap tande betiz. Donk, kiyès ke m prefere? M renmen moun ke m ye a, ki te ase entelijan pou lè l ap voye yon bal li di l p ap di betiz, m reyini tout modèl moun nèt k ap vin tande m, k ap pale chinwa, franse, angle, k ap jwe djaz. M se yon moun lè m deside di betiz, m ap reyini tout moun ki vle tande betiz, e menm lè betiz, e pa mwen k kreye l, m reyisi kreye dè zimaj an betiz ki fè moun sote. Sa e dezyèm pèsonaj la. Prezidan, m fyè de mwen anpil, paske pandan m te prezidan, m te reyisi gen yon konpòteman kote ke yo pa t wè Sweet Micky anndan m d'une part, e ke d'autre part, m reyalize de bagay ke anpil lòt nèg ki te nan politik pa t rive reyalize. Donk, je m'aime comme je suis, qui je suis. Finalman, ou renmen tout moun yo? Bon, se pa m yo ye, se mwen yo ye, yo anndan m, se mwen k fè yo. Donk, wi, m renmen tout. M fyè de yo, m renmen yo. Prezidan, avan n ale vè dezyèm kesyon an, m pral kite avoka a pale. Sou dwa lapawòl la m vle rete, wi. Ki fè m ap poze w kesyon an. Ah, voici mon directeur Rudy. Rudy, e prezidan, mentenan ke ou rekonèt ou di betiz, èske nou ka gen yon definisyon de betiz pa rapò a ou menm dirèkteman? Kòman èske on konswa betiz? C'est quoi betiz? Pou mwa, pou mwa, si w vle m defini betiz lan pou w, betiz pa sa ke m ap di a. Sa m ap di a, ou ka rele l des mots grossiers. Ou ka di Michel Martelly eksprime yon sètèn vilgarite vèbal. Pou mwa, se pa de la betiz, pou mwa, se pa yon krim. Men, betiz pou mwen, m al odela de sa. Sa m di a, e pa betiz. Ou di mwen ankò, si m vle antre nan erè ke n ap fè anndan sosyete a, ankò yon fwa, moun ki kache, ke se nan laprès, ke n ta fè emisyon sou dè ofisyèl ki se dè pedofil, pa egzanp, m ap redi l ankò, lè m di ofisyèl, pa oblije moun leta, dè dignitè, ke l manb de laprès, ke l manb de legliz, ke l nenpòt ki sa, Èske nou pa dwe abòde pwoblèm sa yo? M pa janm tande n pale de sa. Nou pa pale de sa. Manman k ap bay pitit yo a blan minista 15 an, nou pa pale de sa. Lekòl gratis la ke m vle pou pèp la, epi nou pa janm sipòte m. Epi se de betiz n ap pale. Èske nou pa gen anyen pou n di? Èske n pa wè lòt moun yo? Prezidan, prezidan. Le voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Prezidan, sa w rele betiz la? Prezidan, si, jisteman, wi, non, jis avan w vini, Franck, gon bagay m vle di prezidan. Prezidan, pa egzanp, ou konnen aletranje, gen de mizik, yo pa sansire yo, men li otomatikman nan radyo a, gen yon seri de mo depi ou pral di, li mute li. Mizik ou yo pa gen kapasite sa an Ayiti, alò nan mizik sware yo, nan bal yo, pou nou mute yo. E gen moun ki konnen 100%, 200%, 300%, 400%, 500%, ke m konnen se pa ou menm ki te fè yo, men se Mac Dog ki te mete yo deyò. Men petèt avèk apwobasyon w. Paske jisteman li te gen de gwo sou ki te akonpaye l. Men an menm tan gen de moun k ap tande gen de pwopo ke yo rele betiz ke w di, yo gen enpresyon se ou menm ki vin kreye betiz sa yo, se ou menm ki vin avè yo. Gon jan w di betiz la, ou gen enpresyon se yon vokabilè pèsonèl. E èske w gon coach? Gade, ban m di w yon ti bagay. Pa gen pwoblèm. Gade, ban m di w yon ti bagay. Ban m di w yon ti bagay. Si Sweet Micky di betiz, epi m vle moun peye pou vin tande, m pa ka di sa Brega konn di yo. M pa ka di sa BS konn di yo, e sa n ap di yo, moun tande yo chak jou. Oubyen yo raz. Si m ap di betiz, fò m se yon ekspè an betiz. Si m ap prezidan, fò m se yon bon prezidan, se sa l ye. Si m ap pè, fò m se yon bon pè. Si m ap yon pwofesè, fò m se yon bon pwofesè. Mwen, m pa gen lòt metye. Tout moun konnen ke mwen se Sweet Micky. E Sweet Micky gen yon karaktè, l gen yon liy. Se mwen ki kreye l, e mwen ki pou di w sa l ye. So, se la ke mwen renmen entèvansyon BS talè a, m pa kwè BS t ap eseye defann mwen. Se yon verite l ye. Ke petèt, menm lè 2 avoka sa yo gen rezon pou yo di ke atansyon, m se yon ansyen prezidan, li enpòtan tou pou yo kenbe nan tèt yo ke m te egziste anvan m te prezidan, e lè m fin prezidan, mwen tounen sa m te toujou ye a. Se vre ke m te ansyen prezidan. Si m te yon avoka, m pa t ap bezwen tounen nan sa m. M t ap tounen nan avoka, men avoka pa di betiz. Si m te jwè foutbòl, m t ap tounen nan foutbòl, men foutbòl pa di betiz. Men se betiz m te konn di. Yo akize m de vòlè, mwen menm si yo ban m kòb m vòlè a, m p ap benyen travay ankò. Kòb yo di m vòlè a, si yo ban mwen l, m p ap bezwen travay ankò. Men kòm m bezwen travay, e ke se mizik m konn fè, e sa m konn fè a, se sa w konnen an, di ti bagay yo. So, m ap travay pou m peye bil mwen. E bil mwen m ap peye, m ap voye pitit mwen lekòl. M gen enpresyon ou pi byen kontan lè w cho. Pa egzanp, semèn sa w cho. Men m viv de sa. Si w pa pale de mwen, m fini. Si w pa pale de mwen, m pa egziste. Kantite moun yo ap pale de yo la. Ou pa wè jodi a m vini, BS ou t ap di sa, li gen anpil view la, moun gentan ap gade. So, mwen menm m fò cho jodi a. M fò cho. Ou toujou cho paske mwen m gade w. Men jodi a w pi cho. Paske ou gen El Michele Matala. Ok, bon m al jwenn Franck. Bon m al jwenn Franck kounye a. E mikwo a. Franck avèk Fanfan. Prezidan, sa m ta vle w sonje, se ke tout sa w di nan 200 pousan, 300 pousan, pe enpòt, ou te yon sitwayen k ap viv de yon aktivite nan tout peyi sou latè, ou jwenn de atis, Francky Vincent, avan w koupe kloure, Ozetazini genyen tou, ki di menm kalite bagay yo. Georges Brassens an Frans, pa egzanp, se yon moun ki itilize sa l vle, lè n sonje Gawo Goril, Mama, donk, Brave Margot, ekout, ou gen dwa, pwoblèm nan se pa sa. Récemment, Les Enfoirés. Ok. Mentnan, sa pou sonje a, prezidan, se ke sou plas piblik la, diskou ou vle genyen an, diskou a gon moman done, li gen de moun l ap rive jwenn. E an prensip, si se Sweet Micky ki te di on bagay, lè se prezidan Michel Martelly ki gen anndan l Sweet Micky ki di l, li pa gen menm enpòtans lan. Mentnan, ou di de, ou gen de tematik w abòde ki ekstrèmman enpòtan, se vre. Ann Ayiti, fò n gon deba de fon tou. De 86 a jodi a, lè w vire je w gade laprès, nou gon près ki bokou plis militant ke nou gon près k ap fè travay li vre. Sa a, Petèt ke w poze pwoblèm nan mal paske ou poze l sou baz di betiz la, men se yon pwoblèm ki poze dans son acuité. Jodi a gen de pòch anndan peyi a, de moun ki entouchab. Nou pa ka gen de moun ki entouchab. Mwen, mwen dakò sa avè w. E si se sa w vle pale, men menm ki sot di talè a, si w ta kandida m p ap vote w, si se de sa w ap pale, mwen, mwen ladann. Piske m chwazi viv ann Ayiti. Mwen pa konprann ke jodi a gen de jèn gason ki Site Solèy, k ap viv dans la misère, dans la crasse, epi akote de yo, gon ekip nèg k ap fè milyon yo, pèsonn pa poze pwoblèm nan. Jodi a, pandan n ap pale la, Ayiti kalifye pou dezyèm fwa nan tout istwa l nan Koup di Mond. Ekout, mesye, nou pa ka pale de betiz sèlman. Timoun sa yo, nan ki kondisyon? Twazyèm fwa? Wi, se vre, twazyèm fwa. Nan ki kondisyon? Nan ki kondisyon yo viv? Trè, trè byen, Rivo. Nan ki kondisyon yo viv? Nan ki klèb? Nan ki chanpyona? Kijan nou ka fè pou se pa yon kou desè li ye, pou a chak fwa nou òganize? Donk, a se moman la, mwen pa bezwen pale a, mwen pa bezwen pale a Sweet Micky, mwen ta renmen pale a Michel Martelly, paske w se yon chèf de pati. Donk, mwen, men sa m ta renmen mande w. Non, prezidan, prezidan, wè nan sa a, gen de nèg ki konnen w, ki bon zanmi w, avan m vin nan emisyon an, gen youn ladan yo, ki te ansyen minis tou, pa aza nou kwaze nan lari Petyonvil talè avan m rive la, mwen ap pale a misye, m di, men tande, poukisa w pa di misye tanpri menn, fè yon ti kanpe sa. Misye di, wè, misye nan yon bil, egzakteman sa w di a. Sa k nan tèt misye a, misye di m, ou te avoka, èske m ka antre m di w kijan w fè yon ak nan kabinè w? Donk, se laprèv ke sa w ap fè w konnen l, se sa w vle fè. Men men sa pou w sonje nan sa w ap fè a. Sou espas piblik la, pou sa w reprezante jodi a kòm prezidan de la Repiblik, m si ke gen anpil nan nou la ki ta renmen prezidan tou nan plas ou. Men se ou k rive prezidan. Donk, sa vle di ou gen yon bagay petèt ke w genyen ke lòt moun yo pa genyen. Ou pa ka kraze l. Paske lè w kraze l, ou kraze nou tou. Fò w byen konprann sa. E se sa pou w sonje a. Mwen, mwen pa pral di w sa pou w fè, ou fè sa w vle, nou tout granmoun. Ke m renmen w ou non, sa p ap chanje ankenn anyen, w ap travay pou peye bil ou. Men sonje tou, pèsonaj piblik ou ye a, si ou kraze tèt ou, kraze m tou men menm. Paske tande, lè w nèg prezidan pa egzanp, ou s on nwa e ke yo di w Barack Obama, ou fyè paske misye prezidan ameriken, ou fyè paske misye nwa tou. Menm jan an, menm jan an, gen de nèg ki Petyonvil, ki pa t fè ankenn anyen, ou ede nèg la jwenn yon travay, ou fè misye jwenn travay dan la diyite. Misye apresye sa. Pa egzanp, gen de kesyon ou poze la, pandan 5 an prezidan, poukisa deba de fon sa a, ou pa di klè tou, gen de moun ki la k ap fè kòb, yo fè kòb la mal, ki pa itil peyi anyen, ou pa t manyen yo lè w te prezidan. Poukisa? Prezidan, prezidan. Non, fò m pale a prezidan. Non, fò prezidan pale. Prezidan, depi misye di yon bagay ki pa sa, m ap frennen l. E mwen menm ki ranfòse ULCC. Pa fè sa, e mwen ki ba ULCC plis lajan pou l ka kouri dèyè moun k ap vòlè. Se mwen menm ki rann le pouvoir judiciaire indépendant dans son entièreté. Pa fè sa. Pa fè sa, sa m di w yo se yon dè fè yo ye. E pa sa ou di. Wi, pa fè sa. Epi dayè, epi dayè, deba de fon yo, lè m t ap fè yo, lekòl gratis la pa yon deba de fon pou ou? Kote w te ye? Se nan emisyon betiz la ou vini. Kote w te ye lè m t ap pale de lekòl gratis la? Ou pa bezwen entewonp mwen, m ba w mikwo a pou w reponn. Kote w te ye lè m t ap pale de lekòl gratis la? Nan ki emisyon ou te parèt pou w te vin defann pèp la? Vre di w ap pale yo bwè dlo nan dlo klas. Lè m t ap goumen a DINEPA pou avanse, lè m te vle kòmanse pa lekòl gratis, ki sipò w te bay? Nan reponn nan lekòl, lè m reponn ou sa w di a, m di w se pa vre. Kounye a nan lekòl gratis la, di m ki sipò w te bay? Paske w al lekòl w avoka, sa w te fè pou mwen? Non, non, non. Wi. Prezidan, m pral reponn ou kounye a. Non, li pa cho. Non, prezidan, mwen pral reponn ou senpleman. Pou kòmanse, m fè lekòl nòmal. Antan, trè byen, antanke nòmalyen, m fè kou nan lise. Ti kraze, ti kraze monnen y ap peye m nan lise a, prezidan, se 13 000 goud li ye pa mwa. Se yon kòb mwen fè nan 30 segonn kòm avoka. M al fè kou kanmenm. Donk, sa m fè a, m fè l. E kòm avoka anplis, tout peyi a ka di w sa, m bouke plede nan tribinal, an pwovens anplis, san kòb. N al dòmi, pa egzanp, Okay yo renmen anpil, yo fè asiz kriminèl, nou rive, nou plede pou de moun nou pa janm konnen, Bertho avè m, nou peye kòb otèl nou, nou dòmi, nou plede pou yo san kòb. Donk, kòm sitwayen m fè l, e poukisa m vin la, prezidan? Mwen pa vin kont ou paske ou di de bagay nan radyo. Non, sa m vle w sonje, se ke ou se de moun, menm jan, pandan w Michel Martelly a, ou se papa pitit tou. Ou gen pitit fi, ou gen madanm. Donk sa vle di, gen de pozisyon ou pran, li petèt bon pou atis la, men li kraze rès pèsonaj ke w ye yo. E se egzakteman sa. Pwoblèm nan se ke si se Sweet Micky k ap pale nan lari, yo p ap okipe l. Men lè se prezidan Michel Martelly, e c'est un ancien président, k ap demere prezidan jiskaske l mouri, e odela. Fòk prezidan byen sezi sa a. Konprann? Pou m di w, jodi a sonje. Se egzakteman menm bagay yo m di w wi. Nan istwa Ayiti, de 90. Sa w ap di men sa m di w la wi. De 90 a jodi a. W ap pale m, ou menm ou pran l sou pati betiz la. Mwen m pran l sou pati lekòl la. Lè m t ap fè efò sa a. Non, non, Prezidan. Nou tou lè de, mwen, tann mwen, tann mwen. E sa m t ap di w fò esplike betiz la. Nou tou lè de nou gen. M pale onèt avè w. Mwen pa janm tande l yon jou. Se ou k ap pale de betiz. Mwen jiska ou di m m ap di betiz. Mwen, mwen di w konsa, ke nou tou lè de fè menm erè a. Donk, kiyès ou ye pou w ka jije m? Paske mwen menm m twouve ke ou pa pale de lekòl timoun yo. Ou pa fè anyen pou sa. Donk mwen menm ou ka akize m ke m di betiz, m di wi m di betiz. Ou menm sa w di sou afè lekòl timoun yo? Sa w di sou afè? Se mwen menm ki kòmanse lit kont koripsyon an. Se mwen menm ki ranfòse ULCC. Ale verifye. Lè jodi a prezidan ka antre sou enèji a, se mwen menm ki pran yon dekrè, m di twòp bagay ap fèt ki pa sa. E atansyon hein, m te pale avèk tout moun tou wi, menm lè w pa te nan kanaval mwen, m ka rele Sogener, m te rele Sogener m di l jan w ap fè kòb la la a, fò n refè l wi. A wi! Se mwen k kòmanse l. Kounye a y ap pran pòz ke m nan vòlè a paske yo menm yo nan vòlè, men lè yo vòlè yo kouvri sa, kase kouvri sa. Gen anpil bagay ou pa konnen ou potko prezidan. Un jour m swete ke w prezidan pou w ka konprann mye. Trè byen, mèsi. Mèsi.